oubyen kèlkonk, sa k pase? Paske kòb se kòb. Kòb, tout moun sèvi ak kòb, on moun ban moun on kòb, on kòb. Bon, mwen, yon nèg ban mwen on kòb, m ap pran, ki gen nan sa. On peyi difisil konsa, razè nan mouda tout moun. Ou jwenn on kòb pou pa pran l? Ou jwenn on kòb pou pa pran l? Ah, moun yo pa serye monchè. Gen de bagay nèg pa menm fè diskisyon. Moun k ap chire kò yo nan k ap di yo pa t pran kòb. Bon, sa m byen di m pa t pran kòb vre. Bon, si w pran l. M pran kòb, m pa pran kòb. Bon, donk, ou pran kòb la vre, senatè? Non, li klè, wi, li di w li pran kòb la li menm. Si m pran kòb, ki mal li fè yon moun? Ok. Si m pa pran l, ki mal? Ok. Senatè, genlè w ap bouje. M pa pran kòb, m pa pran kòb. Bon, ok, bon, si m pran kòb la, se mwen l ap sèvi. Sa ki gen. Kòb la, on resi pou li, se pa yon kòb m prete nan men yon moun, kote mal la? Pa gen mal nan sa. Men bon, sa yon nèg deja ay nan. On pouvwa ap bay kòb, on pouvwa ap bay kòb, ou jwenn kòb pou pa pran. M vrèman pa ka konprann. Men lajan se yon dyab li ye, yon bagay moun pè. Bon, wè Willo Joseph ka pè yon lajan. Senatè, sa w ap di la trè grav wi. Non, li pa grav, li pa grav. Li jistifye, li konsyan. Se mwen menm k ap di m kapab di grav la. Sa rele koripsyon wi, senatè. Non, kite li, kite li, kite li. Poko rive la, poko rive la, poko rive la. Bon, ok, m ta renmen ba w lajan mwen si w pa pran. Poko rive la. Non, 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 sa pa ka rive, senatè. Jamè. Ou a fè lajan moun pa janm sa tande pou w al travay se pou lajan. Ou travay nan radyo a e pa se ap peye w epi w ap travay. Si w te gen kòb ou ta ka fè biznis prive w, ou pa t ap menm ale nan radyo a menm. Ou mete radyo pa w. Men se pèsonn, m pa nan ipokrizi ak pèsonn tande. Non men li jistifye l, li di li jwenn kòb li. Lajan pa gen yon figi ladan l. Lajan pa lajan kidnapin pou m al tchwe moun. Fè mal pote ban mwen lakay mwen. Fè rele m al pran l. Tande. Vin pran l, depi se pa kòb kidnapin, depi se pa kòb vòl, depi se pa kòb asasina, tande. Kèlkeswa kòb la. Ok, kiyès nèg ankò ki te jwenn ankò?